Mezanmi, timoun pa ti bèt. Timoun pa ti animal. Ann Ayiti lakay nou, yo trete timoun kòmsi yo pa anyen. Gon bagay ki rele restavèk nan peyi nou. Kote depi souvan, se yon seri de timoun ke paran yo malere, gran limena Pòtoprens oubyen sa k gen ti mwayen yo ale, pafwa y al jis andeyò, y al pran timoun sa, fè paran yo kwè ke yo pral bay timoun sa edikasyon, yo pral ba l laswenyaj, yo pral fè lavi l chanje. Mwen menm, mwen vin isit lè m te gen 15 an, ki vle di m te gentan asiste tout bagay sa yo Ayiti. Nou menm ki kounye a isit ki pa konnen kòman sitiyasyon an kritik dans ce point, quand il s'agit de restavèk an Ayiti. Se pa yon bagay pou w ta janm wè antanke paran, pou w janm wè pwòp pitit pa w nan yon sitiyasyon parèy. Se yon seri de timoun ki pa al lekòl. Se yon seri de timoun, timoun sa kòmanse travay depi dimanch maten pou jiska lendi ankò. Ki vle di se yon timoun ki fè 7 jou k ap travay san pran repo. Sèl ti repo l genyen, petèt m ka di 6 è de tan dòmi, paske li se premye timoun tou yo leve nan kabann prèske a 6 è di maten. E moun k ap fè travay sa yo, k ap maltrete timoun konsa, se moun ki gen mwayen. Se moun ki te ka voye timoun nan lekòl. Men se yon kesyon de selfish, kè di, kè nwè. Gran limena, gran valiz sa yo ann Ayiti. Yo gen de twa timoun, yo voye timoun sa yo lekòl. Se pafwa se menm timoun sa k ap leve pou l fè twalèt timoun sa yo, pou l lave rad yo, pou l lave veso. Epi lè timoun sa yo chita y ap lave veso, mezanmi, se pa rans. Se vrèman tris. Timoun nan, yon timoun gen dwa 6, 7 an, 8 an, 9 an, 10 an, ou wè l gen yon pil veso, yon pil chodyè sal devan l. E pafwa, si l pa two vit pou l fè travay sa a, li menm arive pran kou. Yo bat li. Se kòmsi m ta di w timoun sa a se yon zonbi l ye. L ap peye pou sa l te konn fè. Se yon moun ki aksepte ki touye l la kounye a pral bat li menn. Mezanmi, m ap di nou sa. Ede nou met ansanm pou nou wè si nou te ka stop restavèk ann Ayiti. Paske depi lontan, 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 depi byen lontan ke limena gran valiz ap fè timoun pase mizè nan pwen sa. Timoun nan konn mèg. Timoun nan pa jwenn swenyaj. Timoun nan pa ka dòmi. Li toujou fatige. Se yon seri de timoun si w wè yo pa tonbe, yo mouri, se Bondye k ap gade yo. Ki manman ki gen kè pou wè ou gon pwòp, ou gen pitit ou ap ancheri l, w ap voye l lekòl, ou voye l nan pi gwo lekòl pou l ka pran best education ever. Kounye a pou wè ou gon lòt timoun ki anba w, se fè l lave chodyè, lave asyèt, bale kay, pase twal mouye, ou pa menm voye l lekòl, e tandiske w al fè vye malere a kwè ke w ap bay pitit li lavi miyò. M konnen gen anpil ti malere andeyò ki aksepte bay pitit yo al kay madanm, al kay sesi, se paske ou fè l kwè, oh, pa gen pwoblèm mesye entèl, pa gen pwoblèm mesye sesi, madam sesi, m ap voye pitit ou lekòl, m ap ede w nan sitiyasyon an. Men kounye a pou w wè, ou pran timoun nan ou foure l nan lesklavaj. W ap bat li, ou konn joure l, m konn wè pafwa yo pran timoun nan ou fè zòrèy. M fè w yon favè m al pran w andeyò, m vin mete w isit, w ap vin fè tè resant ou ansanm avè m. Mezanmi, ki kè ke w genyen? Ou se yon manman pitit tou. Pafwa se pa mesye yo non k konn sa, paske most of the time mesye yo pa konn nan kay an palan de papa timoun yo, an palan de mari an. Se madanm lan, sa k gen, sa k toujou gen zwèt, dwèt yo long, men longè zong yo, zong yo toujou wouj, fanandyòl yo menm se, excusez-moi pour l'expression, tou wouj, ki pa konn konsekans timoun. Yo gen timoun tou wi pafwa, men pa wè se ti be. Yo pran yon lòt timoun fè estavèk timoun nan. Pèp ayisyen parèj mwen. Nou gen dwa pa rich, nou pa milyonè, men Bondye fè nou gras, li mete nou nan peyi etranje. An nou pa bliye timoun sa yo. Kounye a m wè se yon jis yon challenge ki vini ki di aba restavèk an Ayiti. Alò m te si sèten ke t ap gen yon sòt de kotizasyon ki te ka fèt paske si timoun sa yo moun pa aksepte ba yo ankò pou ale nan lesklavaj, m ta swete ke yo gen yon lòt fason ke yo pral fè pou sipòte timoun sa yo. Donk, nou gen papye sa a ki di aba, aba restavèk in Haiti, oubyen aba restavèk an Ayiti. Mwen challenge kenenpòt moun ki nan paj mwen, ki nan tout kote m, fè yon foto konsa avèk yon pis papye blan, make aba restavèk an Ayiti, konsa ke gwo zotobre gran madanm zong awoze djòl woz yo, Ayiti va twouve sa. Petèt y a pran konsyans ke yo a touche, ke yo va wè ke timoun sa yo merite yon edikasyon menm jan avèk lòt timoun yo tou, timoun sa yo merite yon swenyaj tou, timoun sa yo merite pou yo byen manje tou, timoun sa yo merite pou y al lekòl, timoun sa yo merite pou yo byen dòmi, yo pa ti bèt, yo pa ti animal, menm yon chen, li gen pwòp tan pa l, paske lè l vle dòmi, l dòmi, lè l vle jape, l jape, lè l vle leve, l leve. M pa bezwen di w yon ti pwòp imen ki soti nan men, ki soti, se ke Bondye kreye. Timoun nan gen san, li gen son chè ke l ye. Pou n ap maltrete timoun nan nan eta parèy, tankou jan m wè madanm Ayiti yo ap maltrete timoun. Mezanmi, an nou tout leve vwa nou byen wo, pran fèy papye blan, make aba restavèk an Ayiti. E konsa, mesaj sa va mache enpe patou. Tout medam gwosès yo va pran konsyans, kè yo va touche, yo va sispann krim sa yo ap fè, yo pa menm rekonèt li. Yon fwa ankò, mèsi Kiki chérie, paske w te voye challenge sa ban mwen. M pa konn aksepte challenge, but mwen menm sa son challenge ke m kanpe avè l 100%. Avè l m ap mache. So m challenge Tony Delherme again, m challenge Blondie Ferdinand, mwen challenge tant lòt moun ke m challenge ankò, e Miss Carole tifi pastè an, Norland, m challenge nou tout. Dayè, tout Ayisyen konsène ki konsène ki kyè, ou deja konnen w challenge. Ou pa bezwen tann yon moun challenge ou. Se sèlman pran ti 5 papye, ou mete l nan pwòp paj ou, epi w tag de twa zanmi w ladan l, ou di fè l tou konsa mesaj la va pase, epi petèt va gon chanjman ki va fèt nan se pwen. Mèsi.